fokis sou relasyon la nan moman, fè m prefere ret pou kò m. Ou wè sa m vle di w? M panse m t ap jwenn yon chans wi. Ah. Chans lan se pa konsa. Si w vle pale avè m, se pou sa w vini. M ka toujou kite w pale avè m, men se pa pou di w se yon bagay w ap jwenn nan sa. Piske mwen menm la, mwen m pa sou sa. Mwen menm se plezi m mwen m anvi pran. Men, si yon relasyon w ap chèche, ou pa p pèdi anyen nan pale. Ou gen dwa pale, aprè w a wè. M panse si w pale ansanm avè m, w ap chanje lide. Kòman? M panse si w pale ansanm avè m, w ap chanje lide w wi. Bon, sa se ou menm ki di l, nou na wè. Mwen m pa panse sa, men le pli enpòtan se ke w kwè nan tèt ou. Depi w ap ban m yon chans. Kòman? Depi w ap ban m yon chans, m ka pwouve w sa. Avèk tout fanm ki pale avè m oswè a nan bar la, poukisa se ou menm m ta bay yon chans? Kisa w gen ki pou fè m anvi ba w chans? M ta swete w di m. Kisa k demake w de lòt fanm? Ou ka gen yon milyon fanm k ap pale ansanm avè w, sa e selon de fanm nan, avèk kalite fanm nan genyen an. E ki kalite w gen pou fè m anvi ba w chans lan? Kòman? Gen anpil bon kalite lakay mwen. Yeah, men m ap koute w. Premyèman, sa m konnen, ke ou bèl. Wi, ou bèl, ou anfòm, se vre. Men se pa sèl sa k konte. Mwen, m ta renmen konnen kisa w genyen lakay ou, mizapa de bote a, k ta fè m anvi ba w yon chans. Premyèman, ou wè si m ta gen w nan vi m, ou pa t ap janm mache pou kò w. M t ap ba w tout sa w bezwen. Tankou yon bodyguard. Tankou ou t ap fè bodyguard pou mwen. Yeah, funny. Masa, ou tande mache, mache. She's gonna help you out, so yeah, are you gonna go? Ou tande? Okay, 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 continue. Mache. Hein? Continue. Kontinye, kontinye, mèt pale. Ok. Non, paske m pa t ap vle pèsòn moun pale ansanm avè w apre mwen menm. Oh, wow. E ou t ap vrèman santi ou fyè de mwen, paske mwen se yon fanm ki vrèman enteresan, e m se yon fanm ki gen anpil afeksyon lakay mwen. E sa se enpòtan. E m se yon fanm ki renmen travay, m kwè nan travay mwen anpil. E m se yon fanm ki renmen fanmi anpil. E m panse ke si w ta genyen m nan vi w, m t ap pote anpil bèl bagay nan lavi w. E m t ap pote anpil bèl chanjman tou nan lavi w. Ok. That's it? Kisa w panse? Ben, sa m t ap di, m renmen sa m tande a. Aprè, bon, pwoblèm nan se ke w pa janm konnen si se vre. Fò m ta eseye figure out sa nan ba w yon chans. Wi, yon chans pou, Fò m ta, e sa pou m ta fè vre. Sa p ap deranje w si m ta mande nimewo telefòn ou, paske lè a prèske rive pou m ale, m pral travay, fò m ale. Wi, men pwoblèm nan, ou konn kisa n ap fè? Ou, e premye fwa w di w vin nan ba sa, pa vre? Wi. Enben, pwochen fwa ou vin nan ba, n a repale ankò. Ou konn poukisa? Piske m pa vle pou m al ba w nimewo m kounya, vitman, vitman konsa. Youn, piske fanm, se pa toutan yo vin pale ak gason konsa. Si w wè w gen abilite pou vin pale avè m konsa, se ke ou gen labitid fè sa. Sa vle di ke se pa mwen premye gason ou wè nan ba ou vin pale avè l. N ap tann pou nou wè, lè w retounen nan ba, si pa gen yon lòt gason k sote kè w, si e sou mwen w vini ankò, petèt m a ba w nimewo a. Non, sa pa konn rive m non. Mwen jis vini la, m santi ke w atire mwen, depi lè m antre anndan, m wè w, m santi ke ou se yon moun ki atire m, ou nan sans mwen. But sa pa vrèman konn rive m kote m annik parèt yon kote pou m ap mande yon nèg nimewo telefòn ni. So, kòm ou pa vle ban m nimewo telefòn ou, ou gen TikTok, ou gen Facebook, maybe nou ka communicate sou bagay sa yo pou n kòmanse. M ka ba w Instagram mwen. Instagram. Me, So models she got something. Me, models requested. Yeah. M ap koute w. M di model request, model di fè request pou model. Kiyès moun sa? Model. Ah. She request, she says. You don't, yeah. Ok. Hi, babe. Ay, bon. Ay, bobo. Ebyen, m di w m ka ba w Instagram nan, epi apre, sou jan nou pale a, si m renmen vrèman, m ap aprann gade pou m wè pèsonalite a, jan de moun ou ye a, piske m renmen bouda, se vre. I love the bouda, ou se yon bèl fanm, wi. Men, tankou pou jan m ap pale, ou sanble yon moun ki bezwen relasyon, e mwen m pa sou sa. Sa vle di ke fò m ta vrèman wè yon bagay lakay ou pou ta fè m anvi chanje mind mwen, nan pèsonalite w, nan jan de moun ou ye a, pou ta fè m, si m ap ba w nimewo m pou n ale pi lwen, pou n date pli souvan, pou n fè yon wè, pou n fè yon bagay. Donk, m ap kòmanse sou Instagram, n ap pale, epi si sa byen, m ap ba w nimewo m, epi bagay yo ap kontinye. Men m pa garanti w anyen ditou. Ou wè sa m vle di w la? M pa gen pwoblèm non, but Yo toujou di fò w pran risk ou. Pran risk ou, gen dwa pèdi chans lan, pran risk ou. M pa gen pwoblèm a sa, but m konnen m se yon fanm ki kwè nan tèt mwen anpil. Pa gen yon bagay mwen bezwen pou m pa jwenn li, pou m goumen pou li. So m konnen m ap gen yon kanmenm. M ta swete sa, wi. Ok. Ok. See you next time. Be safe. All right, boo. Hit me up when you're home. Ok, pase bòn nwit. Ok. Yo koze avè m, wi. First off, lè l pwopoze li pa fasil, li konnen si l te pou kont nou nou de an, li t ap kite w drive l byen drive. Oh, no, hell no, m pa konsa. Ou wè sa tou deyò, l ap pran pòz. Gade, ok, ok, so ki diferans? Ok, ki diferans ou ban mwen Instagram ou, ou pa ban m telefòn ou? M still ka rele w nan Instagram. Piske, gade, Instagram nan, m prefere pale avè l, pale ak yon moun sa. Paske lè m ba w nimewo telefòn mwen, m konsidere se yon gwo bagay mwen fè. Nan sans pa m. Ok, ou enterese nan mwen, paske ou ban m yon bagay pou m gen kontwòl avè w. Non, gade, Instagram nan, m pa fòseman oblije, m pa reponn konsa sou Instagram. Instagram se yon bagay mwen bay tout moun. Ou wè sa m vle di w la? Si m ba w nimewo telefòn mwen, se ke w vrèman, vrèman espesyal. Nan zye pa m. Si m ba w Instagram mwen, sa vle di ke m ba w aksè pou w ka pale avè m, men se pa si ke vwala ke m pral pale ak tout moun gen Instagram nan. Ou wè sa m vle di a? Ou pa yon moun espesyal. Donk ou gen Instagram nan, yeah, but sa pa vle di ke lè m antre lakay mwen, m pral reponn ou vre, ou m pral Queen, wè si w te fè ti vwa w dous, w ap ba l ti bèl papi, ou t ap rive sou li. Oh lol. Pa easy konsa. M toujou kite, m toujou, m ka kite yon pòt, m ka ba w Instagram nan, men sa pa vle di ke, vwala. I'm not easy, ok? But kòman m te fè? Kòman m te pase? Hein? Kòman m te pase? Dabò, eben, ban m fè moun yo ba w yon nòt. Kòman fanm, kòman m te pase?